Ey. Ki patwon an acorda aí, né? Ai, bom dia, meu funcionário. Como você amanheceu? Uai, o que que tá acontecendo? Você tá tão triste. Ah, eu tô triste. Eu tô triste. É como se fosse. Eu não tô nesse mundo. Meu país está passando por várias situações complicadas. Por isso eu estou triste. Uhum. Você não sabe, não? Não. Vixe, que coisa assim. Como que não ficou triste? Se matar o meu presidente, presidente do meu país. Mataram o presidente do seu país? É muito triste mesmo. Ninguém tem direito. Ninguém tem direito de tirar a vida de outra pessoa. É verdade. Você sabe que um país, qualquer país, qualquer presidente que subir no poder, se que aquele outro lado não une, não tem união, ninguém vai pra frente. Como ele vai conseguir ter tranquilidade pra trabalhar? Nunca. Se ele subir, já no mesmo dia que ele subiu, a oposição já tá na rua queimando, fazendo manifestação. Aonde ele vai ter tranquilidade? Meu país tá passando por esse tipo de situações. Complicado mesmo. E eu não consegui dormir. Sabe por que eu venho trabalhar hoje? Só pra você não falar que eu não gosto de trabalhar. Mas eu vou trabalhar porque eu preciso mesmo. Nossa, que bom então. Então vamos trabalhar então. Francilan, isso tudo é meu. Sim, patrão. Hoje eu quero que você limpe tudo, tá? Tá. Uai, você tá olhando pra minha bunda? Ah, eu olhar pra bunda de homem, rapaz, me respeita, rapaz. O que que tem? Oxi, rapaz, respeita, rapaz, que haitiano, rapaz. Ei, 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 ei. Pensou que... Desculpa, desculpa, estou brincando com você. Sem problema, sem problema. Sem problema. Posso começar aqui mesmo? Pode começar aqui. Eu vou embora, Francilan. Eu vou embora. E quero chegar e achar tudo limpinho. Sem problema. Depois eu te problema. Tá bom, então eu vou embora. Vou embora. Então tá. Sem problema, hein? Tá. Eita! Si peyi m te bon, m pa kwè se isi a m ta vini non. Se nan peyi a moun m ta vini, m ta vin ap sekle. Si te gen dirijan, moun ki t ap panse avèk nou, se pa nou se lè konsa sa Ayiti pou n te ye. Pou n t ap pran plezi nou. Peyi an nou rele nou pann. Men malgre sa, nou pa ka rete ladan l. Nou pa ka rete ladan l. Si peyi m te bon, peyi m te bon, se te kwa yo che. M pa ta vini se nan peyi a moun ta vini. Ô, Francilan, você tá animado, tá cantando. Você é muito bom de serviço. Tá de parabéns. Quando eu tô trabalhando, eu gosto de cantar. Você não tem outro amigo seu que possa trazer pra trabalhar também? Eu tenho um amigo. Tem? Então traz ele pra trabalhar com a gente. Sem problema. Wi, sa k pase Ayisyen? Ayisyen toujou pran pòz. Tout kote yo pase yo pran pòz. Se pa Ayisyen yo ye? Mwen se pa Ayisyen. Wi. W ap pale kreyòl avè m ou pa Ayisyen. Bon, si yon moun pale kreyòl, sa vle di se Ayisyen ye pou sa? Se kreyòl si w pa ka ganyan m. Si w pale kreyòl, se Ayisyen w ye. Non, wi, se pa sèl Ayisyen ki pale kreyòl. Wi, di m kèk lòt peyi ankò ki pale kreyòl. Kèk lòt Ayisyen, kèk lòt peyi pale kreyòl? Wi, apre Ayiti. Se tout lòt Brezilyen pati ki pale kreyòl, Ameriken pale kreyòl, Dominiken pale kreyòl. Sa vle di si yon moun pale kreyòl, se Ayisyen li vrèman pou sa? Men, jan w pale a la, ou pa ka ganyan m non. Ou pa ka ganyan m. M konnen Brezil vrèman vre, Brezil gen nwa. Paske menm jan w wè ann Ayiti, nou te gen esklav nwa yo, Brezil tou te genyen esklav nwa. Lòt peyi yo te gen esklav nwa. Men, chen, ou pa ka anganyan m, non. Ou pa ka anganyan m. M se Ayisyen m byen vre, men sa k ap pase nan peyi m, baz, vle di m wont pou m di m se Ayisyen. Wi, chen, w ap di, sa k ap pase anndan peyi a pa ti janm. Men mwen menm tou, wi. M lekòl, m nan fakilte. Ou pa konn sa m ap etidye isi a? Jeni sivil. Men mwen menm m santi m wont, wi, devan kondisip mwen yo. Sa k ap pase anndan peyi sa? Mezanmi! Pou nèg yo gen kè. Pou nèg yo gen kè. Nèg yo ap mande touye pwòp prezidan anndan peyi a. Ou konn sa k pi mal la? Nèg yo gen entèlijans pou yo sanble kòb, pou yo reyini yo, pou yo sanble kòb, pou yo pran mèsenè ki soti nan lòt peyi, pou yo vin fè touye pwòp pitit tè a. Epi nèg yo pa konn kòman pou yo ini yo, pou yo met tèt yo ansanm, pou yo rasanble kòb, pou yo kreye travay, pou yo kreye edikasyon, pou pèp la ka konn li, pou pèp la ka panse, pou yo ka gen rèv. Ou konn sa k fè yo pa kreye lekòl? Enben, si yo kreye lekòl, je pèp la ap ouvri. Pèp la ap konn li. Wi, se pa manti m ap ban nou. Tout sa m ap di yo e bagay serye yo ye. Si pèp la konn li, yo p ap ka domine nou jan y ap domine nou an. Ou konprann? Se poutèt sa, wi, nèg yo ini yo. Kounye a, ou konn sa yo fè? Yo touye prezidan pwòp peyi a. Menm si l te bon, si l pa t bon, yo pa ta dwe fè politik la konsa. Se pakèt nèg tèt vid yo ye. Yon pakèt dirijan pa konn sa k rele politik la. Sa se yon wont li ye. Se pa sèl ou k wont non. Se pa sèl ou k wont non. Ou gen rezon. Si toutfwa ou di m ou pa ayisyen, ou gen rezon. Men ou konn sa k pase? Mwen menm se ayisyen m ye. Tout kote m pase, se ayisyen. Ou konnen, si nou pa met tèt nou ansanm pou nou lite, pou nou konbat sa, nou gen pou n wè Ayiti ap fin peri wi. Ayiti ap peri. Men si nou ini nou, si nou ini nou, nou met tèt nou ansanm, ou wè nèg sa yo k ap domine nou an, nèg sa yo nou rele gran nèg la, yo pa vle wè nou soti nan sitiyasyon kote nou ye a non. Se pa 2 dola meriken non, nèg yo gate pou ay touye prezidan Ayiti a la. Se pa ti wont li ye pou nou la non. Touye prezidan anndan yon peyi, li pa, se pa sa k solisyon an. Premye evènman, premye evènman ki fèt. Wi, premye bagay ki fèt. Ou konn sa k pase? Sa pa ta dwe repete ankò. Ou wè nèg yo ki koz krim sa, nèg sa yo dwe mare, pran prizon. Nou dwe arete. Ayiti pa gen jistis. Ey, toude krazòt yo konn sa k pase. E, ou mèt tande sa k ap pase a, gon jou n ap jwenn jistis la kanmenm. Si mwen menm, ou menm nou ini nou, nou met tèt nou ansanm, ou wè nèg sa yo k ap domine nou an, on jou nou gen pou nou fin avèk yo. Nou gen pou nou pran libète nou. Menm jan w wè, an 1789, pèp Lafrans lan t ap soufri tou. Yo t ap soufri jan w wè pèp ayisyen ap soufri a. Yo ini yo, yo met tèt yo ansanm, yo jwenn libète yo. On jou n ap jwenn libète nou. Se pèp la, se yon jenou pou nou ouvri wi. E pèp la, e nan nwa nou ye wi. Ou pa wè nou nan nwa? Nou pa tonbe nan tou men nou nan nwa. Enben, si w pa konn li. Ou nan nwa. Ou nan nwa. Kòman w ap fè panse? Poukisa yo pa kreye lekòl? Yo pa kreye lopital? Pou yo kite nou nan fè nwa. Pou yo kite nou nan fè nwa? Ou konn sa m ap di w? M gon patwon k ap travay ansanm avèk mwen. Ou konnen isi a, e mwen nan ti djòb la, konprann? Li di m li bezwen yon moun pou travay. Si w vle travay, ou konprann? Malgre ou di w pa ayisyen, ou gen rezon w. Si w vle travay, m ap mennen w pou al travay bò kote. Ou konprann? Wi. Monchè, m fèk sot Ayiti la. M pa vin deklare m nan peyi a non. Men sa k ap pase nan peyi m an Ayiti, monchè, ki fè m oblije pran egzil. Monchè, ba yo, monchè, sa fè m chita la konsa la, se ba yo pa bon pou mwen. M vin nan peyi a, m pa gen kote pou m rete. M pa gen kenn moun nan peyi a pou lonje men ban mwen. Monchè, si w fè m jwenn ti travay sa, l ap fè m byen anpil anpil e m ap di w anpil mèsi. E Bondye ap beni w. Ou pa bezwen fè kè w sote. Isi a se moun m a ede. W ap jwenn travay la. Ou si? Wi, tou dekraze che mwen fasil, m pa konn bay manti. Ou si w? Ah, dekraze che. Ou wè patwon sa, se yon bon moun li ye. Depi w fin travay ansanm avèk li, li di w men kòb. Wi. An m di w mèsi davans toujou wi. Ou pa gen pwoblèm. Ou konn sa k pase? M ale, m gen madanm mwen m kite lakay la, demen si Dye vle m ap pase pran bonè pou al travay, tande. Pa gen pwoblèm, m ap tann. Epi ok, nou pa gen. Demen maten m ap tann nan menm louga la. Nou pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Nou pa gen pwoblèm. Ok, nou pa gen pwoblèm, tande, nou pa gen pwoblèm. Ok. Bem, tudo bom. Aqui tá o haitiano que você pediu pra me trazer pra trabalhar. Tá. Tudo bom? Ué, mas você é mudo, você não fala? É o jeito dele. É o jeito dele. O jeito dele. Então vamos trabalhar. Vamos trabalhar. Vamos trabalhar. Então, eu quero que você comece a limpar aqui. Pou mwen se klè. Mwen nan peyi m pa konn fè bagay sa yo, m pa konn manyen wou. Mwen nan peyi m se plim m konn kenbe. Mas eu não tô te entendendo. Mwen m di w nan peyi m se plim mwen konn kenbe, mwen pa konn. O Vacilão trouxe uma pessoa que não fala a minha língua. Ou pa menm? Ou pa respekte moun menm? Vacilão! Ou pa respekte moun menm nan peyi m, m sot Ayiti m peye biyè avyon m vin moute avyon m vin isit Brezil. E aí? W ap vin fè m sekle. Ele tá falando, eu não tô entendendo nada. O que que tá acontecendo? Monchè, ou pa respekte moun non baz. Ou pa respekte moun, m pa ka di w m bezwen travay paske m di m bezwen travay, ou pran m pou mennen m vin sekle baz. Wi, ki sa ki gen nan sa, si m pran m mennen sekle? Ou kwè m te konn sekle Ayiti? Wi. Se pa sa pou viv. Mwen menm, m ap retounen nan peyi m baz. Se pa Ayiti, pa konn sekle an Ayiti. Men ki sa ki fè? Ou konn sa k pase? Mwen lè m nan peyi m se plim mwen kenbe. Mwen kenbe plim, mwen kenbe frè. Mwen pa konn manyen bagay sa yo. Ou konn sa k pase? Se sa k fè Ayiti, nou p ap ka vanse. Depi nou wè, nou fè yon ti klas lekòl, nou kite latè pou nou travay, n al chita nan kapital la. Al mache dèyè nèg, fè yo imilye nou. Nou kite latè, nou kite tout tè yo andeyò. Pa gen moun ki pou travay yo. Ou konn konbyen pousan manje Ayiti kiltive? Mwen pa konn wal di m. 90 pousan se nan lòt peyi wi yo soti yo rantre Ayiti. Sa pa regade m, sa pa regade m, mwen m di mwen se plim mwen konn kenbe. Ah, se sa k fè peyi a toujou vin pi mal. Tè yo rete, pa gen moun ki pou travay yo. N al chita nan kapital la. Se nou menm menm wi. Ou wè nèg yo, nèg ki pi sòt pase nou yo pran. Y ap mete zam nan men yo a wi. Mwen m di w sa an verite, an verite. Tanke pou mwen se wou a pou m sekle pou m travay. Men misye di li p ap kenbe wou a. M pito retounen nan peyi m. Bon, kòman w ap tounen? M pito mande. Kòman w ap tounen? M pito mache mande nan lari a pou m retounen. Wi, men kòman w ap fè, e pa Brezil ou ye? Wi, Brezil ou ye la wi. M konn se Brezil mwen ye. M konnen. Yo p ap bon non. M pito mande nan lari a tanke pou m sekle pou m retounen lakay mwen. Epi, gade koze k genyen nan peyi Jezi Papa Letènèl. M pa ka fin depanse tout lajan sa pou w di w ap mennen m nan travay. Epi lè w vini se pou paran w pa respekte figi. Se li m fè wi. Sa pa bon. Sa sa wi. Avè m peye lekòl la. Gen dwa se ou menm, mwen pa fasil fè l. M pa konplekse non. Ou menm ou gen dwa pa konplekse, mwen m konplekse. Se mès konplekse nou sa wi. Ou konnen l ap mennen w kote? Ou pa konn se inivèsitè? Ou fè inivèsite? Wi. Ah se paske w fè inivèsite w pa ka sekle? Non, m pa fè bagay sa. M sekle wi, m fè inivèsite tou wi. M fè fin pèdi tout tan sa lekòl, m fin chita sou ban lekòl, epi kounye a se nan sekle pou m pa ta wont, m ta pe lè pou y ap gade sou rezo sosyo pou ta mwen yon inivèsite tankou m k ap sekle. Travay se libète. An Ayiti si te gen travay, si nèg yo t ap panse ansanm avèk nou, te gen yon dirijan ki t ap kreye travay, se pa la nou t ap vini. Se pa la w t ap vini. Nou t ap vini. Nou t ap rete nan peyi an nou an. Men nou pa gen moun k ap panse ansanm avèk nou. Ou konn sa k pase? Nan kapital la chaje moun. Nou tout nèt nou kite andeyò, n al chita nan kapital la. Ay pran imilyasyon, ay mache dèyè moun. Nou kite latè pou n travay. Bon, kòm ou fòse mwen, m pa gen pwoblèm. Kòm m deja rive nan jaden an, m ap met jou jodi a. Konbyen patwon an peye m? Bon, ou konn sa k pase? M ap al pale ansanm avèk li. M p ap kite w travay ankò. Epi m p ap kite w. Ah, monchè, m kòm m deja vini, monchè, m pa ka pèdi jou travay la, monchè. Ou vakabon ye, monchè. Ah, monchè, m pa vakabon, monchè. Eskize m si m di w sa, wi. Èske m tande nou? Se an Ayiti, wi. Lon nèg fè filo, li konnen se inivèsite li fè. Isi, w wè tout moun k ap travay yo la, yo fè gwo klas, wi. Ou wè lè w fèt nan yon ti peyi, lè w fèt nan yon ti peyi, e ou fèt nan yon ti peyi, koutim peyi a piti. Mwen nan peyi pa m, se moun ki pa konn li ki sekle. Wi, anben se sa k fè wi. Se sa k mete nou eta nou ye a la wi. Ou pa wè se anba men dominasyon lòt nasyon nou ye. Ou pa wè, ou wè nou ka soti kote nou ye a? Nou pa ka soti non. Nou gen latè nou p ap travay. Hein? Ay konfle nou kapital la. Se nou menm sa ou wè nèg yo bay zam ap kouri pou tèt. Ap touye moun nan lari a wi. Se nou wi. Se nou menm menm wi. Se pa lòt moun k ap fè l non. Hein? Koute lòt ki pi sòt parèy nou ap ban nou zam, ap ban nou ti kòb pou n ay touye moun. Ou frekan, monchè, ou pa ka di m nèg ki sòt parèy mwen. Ou di m se yon inivèsite, ou pa ka di m sòt baz. E nèg ki nan pouvwa yo, e sa yo ye? Yo pa ka panse byen non. Si yo te ka panse byen, e pa la konsa peyi a t ap ye non. Nèg ki nan pouvwa yo, gen nan yo ki pa gen inivèsite non baz. Enben se sa k ap kraze peyi a. Paske yo gen marenn parenn baz, antre nan pouvwa baz. Wi, ou konn sa k ap kraze peyi a? Paske yo gen marenn parenn. Twòp nèg ti nivo nan pouvwa. Wi, e pa jole ban non. Nèg twòp ti nivo nan pouvwa. Depi nivo moun nan ba, li pa ka panse non. Sa li ka panse? Hein, ou pa wè se zam wi. Pran zam, y ap met nan men yo. Olye yo kreye lekòl, olye yo kreye lopital. Ou pa wè se dlo y ap met nan je pèp la? Kounye a sa k pi tris la, nèg yo kounye a, yo tèlman pa konn kòman pou yo itilize politik la, se mas kòb y ap envesti pou touye pwòp prezidan nan peyi a. Enben si yo touye yon prezidan, e mwen menm? E ou menm? Hum? Monchè ou gen de, ou konn sa k pase? Retire ti bagay sa nan son w. Se lajan w ap fè tande. E lajan w ap fè. Depi w rive nenpòt kote w rive a, sa w jwenn pou travay la, e travay tande papa. Wi, bon, bon. Ou konn sa k pase? Bon. Hein? Bon, m ap swe. M ap travay non. M ap Granmoun ki nonm wi. Granmoun ki nonm wi. M pa gen fòs pou m goumen ak granmoun.